Nou di bonjou, bonswa tout moun ki vini sou chanèl Konsèy Sante ak Miss MJ. So, se toujou yon plezi pou nou gen w avèk nou. E nou kontan dèske ou vini sou chanèl sa. N ap mande w tanpri, abòne sou chanèl la, subscribe, ba nou yon dwèt gwo pous e pa bliye pataje chanèl sa pou zanmi w yo ka fè pa de fanmi sa ke nou genyen ansanm nan. E lòt bagay ki enpòtan pou fè, se peze ti klòch la. Depi w peze ti klòch la, ou wè ki sou lamen dwat la, then chak fwa mwen mete yon videyo deyò chak semèn, w ap jwenn videyo sa ap vin jwenn ou dirèkteman san ke ou pa bezwen fè anyen paske ou peze notifikasyon an. Sa enpòtan. Jodi a, nou pral fè yon ti pale sou siy depresyon yo. Gen kèk bagay ke m ta renmen ou konnen, mwen menm avèk ou, sou zafè depresyon. Gen moun ki panse si kè l pa kontan, se ke li depressed. Non, si kè w pa kontan, sa pa vle di ke ou gen depresyon pou sa. Yon bagay gen dwa pase, ou pa kontan, ou konprann? Se yon tèm ke nou itilize, nou melanje yo pafwa, men se pa konsa sa ye. So, gen moun, gen plizyè tip de depresyon, gen tout kalite, gen moun ki depresyon, pa egzanp, e mwen menm, lè m te fin fè dènye pitit mwen an, m te genyen depresyon. Ou konprann, yo rele sa postpartum depression, ki se youn nan bagay anpil moun ki fè pitit, apre moun nan fin fè pitit la, li ka gen depresyon. E depresyon sa konn rive si tèlman lwen, li konn gen moun ki konn menm fou, yo di, oh, lèt monte nan tèt li, tandiske depresyon sa rele depresyon, postpartum depression psychosis, ke moun nan konn genyen kote ke l pèdi tèt li, ou konprann? Pafwa nou pa gen kontwòl yon seri de bagay, men gen kèk bagay ki ka rive nou. So, sa vle di gen tout kalite fòm de depresyon. Men jodi a, m ta renmen pale sou specifically kèlke siy pou ta konnen, paske li enpòtan lè yon moun bò kote w, lè yon moun nan lavi w, si w ta wè kèk bagay lakay li pou ta mande tèt ou, sa pa nòmal, se pa konsa l te ye avan, pou ta mande l, poze l kesyon, di l sa k ap pase, sa w genyen, ou pa menm jan ankò. So, depresyon se fason tanperaman moun nan, e pa tanperaman moun nan, men fason emosyon moun nan vin chanje, fason l vin santi l an jeneral, ki pa menm, paske moun nan te gen dwa yon moun ki trè, ki kontan, ki te yon moun ki te gen anpil jwa lakay li, epi out of nowhere, ou rete konsa, ou wè moun nan, li vin pa menm jan ankò, li vin tankou yon moun ki pa sanble anyen ka ede l ankò, li vin tankou yon moun ki pa gen hope, ki pa gen espwa ankò, tankou lavi fini pou li. Ou konprann? Sa, se tankou moun nan vin santi ke, oh, lavi m pa vo anyen. Sa sa fè si l mouri, kisa m ap fè la? M pa, e se pa anyen m ap itil okenn moun, se pa anyen m ap itil tèt mwen, kisa m ap fè? So, lè moun nan rive nan pwen sa, ou menm si w bò kote moun nan, ou bezwen fè yon entèvansyon. Paske le pli souvan, se paske mwen avèk ou nou pa fè entèvansyon ki konn fè bagay yo rive pi lwen. Pafwa moun nan konn blese tèt li, li konn ap eseye tiye tèt li, sa pa mache. So, li gen moun m konnen ki konn, ki hang tèt yo, ki pann tèt yo, ou konprann? Tandiske w ap di, oh, moun sa, se yon moun ki te trè kontan toutan, sa k pase, tandiske moun nan te gen pwoblèm depresyon, li pa t janm pale sou sa a okenn moun. Lòt bagay ou ka wè nan moun nan, li ka pèdi enterè nan tout bagay. Tankou li pa gen anyen ke li enjoy, li pa gen anyen ou ka di ki ka fè kè l kontan, ke l renmen, tankou gen moun ki ka renmen fè ti soti, fè ti aktivite. Si ou ka ale nan spò, ou ka ale nan park, ou ka, ou konprann, fè yon seri de aktivite ansanm ak zanmi ak fanmi, men moun sa li vin rive nan yon pwen kote ke ou ta fè, ou ta schedule bagay sa yo ansanm avè l, li ap cancel sou ou paske li pa enterese de aktivite sa yo, de bagay sa yo, kòmsi anyen nan lavi vin pa enterese l ankò. So, si ou ta wè sa, fòk nou chèche konnen sa k ap pase a entèl. Paske depi moun nan chanje, si w ap swiv, w ap wè gon chanjman. Lòt bagay w ap wè nan moun nan, w ap wè moun nan vin fatige souvan, paske ou konn wè lè w santi anyen pa enterese w, lavi pa enterese w, sante, anyen pa enterese w. So, moun nan ap vin fatige. Sa k fè l fatige, paske mantalman, Li fatige, li sèlman vle dòmi paske l pa gen anyen ki enterese l. Li pa gen enèji pou l fè anyen, li santi lavi a twòp pou li, li santi bagay yo twòp pou li, li pa gen moun ke l fè konfyans ase, ki se youn nan pi gwo pwoblèm yo, se ke fòk gon moun ou fè konfyans ase pou pale sou sa avè l. So, mezanmi, gen moun tou, pandan li gen depresyon, li gen dwa pa ka dòmi ditou. Li fè nwit la, l ap panse, je l rete klè, l ap panse a tout kalite bagay, e tandiske gen moun, se dòmi l dòmi sèlman, li pa vire tounen, ou wè moun nan ap dòmi. Konsa tou gen moun, lòt siy yo ka gen, yo ka gen siy yo anksyete, moun nan nervous, li restless, li pa, kòmsi li toujou, ou ka wè moun nan tense, ou konprann, li toujou, moun nan gen moun ki gen panic attack, gen moun ou gade l sèlman, ou wè l ap respire trè fò. Gen moun, moun nan chita la, li pa, se pa menopoz li genyen, men akoz de anksyete ke l genyen yo, sa vin fè ke ou ka wè li rete kè l ap bat vit. Non sèlman sa, ou wè l kòmanse ap swe, gwo boul swe ap sot nan fwon l, tandiske se pa chalè l fè, oubyen tou gen moun ou wè l rete konsa, l kòmanse tranble, ou konprann sa m di w? So, jan de bagay sa yo se bagay ou ka wè trè trè fasil nan yon moun. Gason yo sitou, yo konn trè trè iritab, tankou yo nenpòt senp ti bagay, nenpòt senp ti pawòl, li irite yo, ki konn koz yo konn vin gen yon seri de behavior, tankou moun nan konn vin pran alkòl anpil, li konn, si l pa t konn bat madanm ni, li kòmanse bat madanm ni, li kòmanse ap pase, paske gason yo jere sa diferan. So, gason yo konn rive nan yon pwen kote ke y ap pase raj la, kon di moun yo di sou yon lòt moun ki se timoun yo oubyen madanm yo. So, le pli souvan, yon fi, li pi fasil pou yon fi rekonèt ke li genyen depresyon ke yon gason, paske gason yo, anpil ladan yo, pa tout, yo le pli souvan nan denial ke se sa k ap pase, yo panse ke, hey, you know, I'm a man, ou konprann sa m di, e gason m ye, e jan de bagay sa yo, e pa bagay k ap pase nan moun. Lòt bagay ki enpòtan pou nou tcheke nan moun k ap viv bò kote nou, se ke pafwa moun nan konn genyen, li konn pèdi apeti l, sa oubyen tou, tankou se de bagay, li ka pèdi apeti l oubyen tou l vin sitèlman gen apeti, li manje depase sa l ta dwe manje. So, ou wè moun nan vin pran pwa, oubyen ou wè moun nan vin piti anpil tèlman l pa manje, ou konprann? Sonje gen èd, gen fason nou ka jwenn èd, gen, m ap mete enfòmasyon hotline nan, nimewo telefòn nan anba, yon fason pou nou ka rele si w pa ta vle pale avèk mwen, ou pa ta vle pale avèk yon fanmi, yon zanmi, men moun sa yo, yo pa konnen, ou ka rele yo, ou pale avè yo de sa k ap pase, kisa w feel, kisa w santi, ou konprann? Epi gen moun tou ki konn rive nan yon pwen kote ke l pa ka kontwole emosyon l. Li pa ka kontwole, li pa konnen ki emosyon ke l ka genyen nan next 5 minutes. Tankou, kounye a la, li gon emosyon, you know, li kontan, epi 5 minit apre, ou wè li fache, li gon on, kòmsi li upset, li gon anger, li gon, you like, what happened? E pa kounye a nou fèk ap ri, e pa kounye a, oubyen tou, on lòt minit ankò, ou gade ou wè li ap kriye, menm konsole ou pa ka konsole. Kisa w genyen? M pa konnen kisa m genyen. Mezanmi m yo, lè moun nan nan pozisyon sa, nou pa ka, se pa moman pou nou ri, se pa moman pou nou pase moun nan nan betiz, se pa moman pou nou, fòk nou pran sa an chaj ansanm a moun nan, paske ni mwen ni ou, nou ta renmen byennèt tout moun ki bò kote nou. Lòt bagay moun nan wè, le pli souvan, lè moun nan vin rive nan staj sa, li pa wè anyen ke lanmò. Li pa wè anyen ke lanmò. Yo di an 2013, te gen plis pase 42 000 moun, 42 000 moun ki tiye tèt yo sèlman Ozetazini, e se pa tout yo konnen, gen anpil ladan yo ke yo pa konnen. So, mezanmi m yo, si ou ta wè moun ki bò kote w la, li genyen nenpòt nan siy sa yo, tanpri, tanpri, pale a moun nan, fè yon entèvansyon. E si ou menm ou ta santi w gen siy sa yo, m sot pale de yo la, pran tan w, chwazi yon moun, chwazi yon moun. It's okay si w di yon moun ou depressed. Mwen gen ti fi m nan, m gen my baby girl that m ka toujou rele l pou m di l m santi m depressed. I can tell my husband, I can tell, I have some friends. Paske mwen menm, nan yon pwen nan vi m, m te nan remèd pou depresyon. M pa t vle pran, because m te santi, oh, you know, Ayisyen pa konn depressed. Se pa vre, se pa vre. Ayisyen ka gen depresyon, ou ka genyen. So, it's okay si w genyen pou pran remèd, it's okay si w genyen pou pale avèk yon moun, gen moun ki disponib pou sa 24 sou 24. Si w santi ou anvi tiye tèt ou, ou ta gon bagay k ap pase, ou santi ou pa ka take it, call 911. Just call 911. Rele 911. Moun yo ap vini, y ap ede w. Rete nan telefòn nan avèk moun nan ou rele avèk moun yo. Tanpri, pa kite, si w ta wè yon moun tou nan pozisyon sa, ou te gen zam nan kay la, ki te nenpòt kote, fè si ke ou pa kite zam nan yon kote ke li ka jwenn li. Ou konprann, sa enpòtan. Pa kite yon pakèt medikaman, sitou painkillers, ke moun nan ka jwenn pou l just pran yo. Si ta gen yon pakèt kouto nan kay la, pa kite yo lage nenpòt kòman. Epi, excuse me, pa jije moun nan, ou konprann sa m di w? Pa argue avè l, pa rele sou li, pran pasyans avè l. Nimewo prevansyon ke nou ka rele a, se 1 800 273 82 55, 1 800 273 82 55. So, mezanmi m yo, m pa ka di w kòman m te kontan avèk ou apremidi a, oubyen maten an, nan lè ou pral gade videyo a. Se toujou yon plezi pou nou pase ti tan avèk ou. Sonje, kontinye pran tout prekosyon pou kowonaviris la. Nou renmen w, n apresye w e n ap wè nan yon lòt videyo.